ou fè manje yon jan. Si w soti Latibonit, ou fè manje yon jan. Si w soti Jeremi, ou soti Sid, tout moun fè manje yon jan. Kounye a, si w vin nan restoran pou sipòte manje a, se pa lè a w ap di m konsa ke e pa konsa manman w kwit diri a djondjon. E pandansetan, mwen menm, m twouve m pi fò nan fè manje, pase anpil moun deyò. Konprann? Epi, ou kwè nan tèt ou, chèf? Anpil. Epi pi gwo challenge m vle mete deyò a kounye a, antre nou menm Ayisyen, mwen m pa gen pwoblèm collaborate avèk okenn Ayisyen ki vle fè collaboration kòmsi ke antre mwen menm avèk yo. M pa gen pwoblèm ak sa. Pwoblèm mwen genyen, fò yo konnen ke kote m mete tèt mwen pou m genyen an, fò yo pa pran l pou jwèt. Konprann? Se pa pou di kòmsi ke m chwazi lòt nasyon. Lòt chajè. Pran lòt chajè a mwen. Chajè m prèske fini. Chajè sa pral fini. Yeah, pran lòt chajè a pou mwen. Se pa pou di m chwazi lòt nasyon mete sou tèt nou. Paske m kwè nan manje nou an. Men sa m pa kwè a, se lè ke moun nan vin nan restoran an, kounye a, tan pou l ta pran restoran pou sa l ye, li prefere ap kritike restoran an, kijan ke manje a ye. So, ou jwenn kritik? Anpil kritik. Konprann? Kounye a, se pa Estime sèlman m gen, m gen Estime, m gen Woula, epi m gen Duke Steakhouse. Lè m ouvè Duke Steakhouse, Ayisyen di konsa ke se restoran ayisyen. M pa ouvè Duke pou restoran ayisyen. M ouvè Duke's kòmsi yon restoran pou pèp la vin manje. Tout moun ka vin manje. Paske li pa nesesèman kankou menm jan ayisyen w al manje diri bagay, non. Non. Ou ouvè l menm jan kankou ou mennen yon moun vin manje, men w ap jwenn manje ayisyen, w ap jwenn sa w vle manje. Epi pou gen yon lòt bagay pou moun yo kòmanse konprann tou, nan nou menm, konprann? Si w vin nan restoran, ok, ou vin nan restoran, wi, restoran, chèf la se yon chèf ayisyen. Se menm jan m te gen dwa, lè m te nan Mark Hotel, lòt kote m konn travay, ou gen dwa vini chèf la ayisyen, men sa pa vle di ke restoran se restoran ayisyen li ye. Kounye a ou vini, ou gade menu an. Ou li menu an, ou wè sa k nan menu an. Epi kounye a, kou waitress la oubyen waiter a oubyen steward la vin sou tab la, premye bagay yo mande li. Chajè a pa bon. Chanje kòd chajè a, sorry. Premye bagay ou mande li, èske pa gen manje ayisyen? Men nou manje manje nou chak jou lakay. Fò nou kòmanse aprann. Konprann? E rezon fè ke m vle pale de sa avè w anpil, po se yon bagay m ap tann depi lontan pou te poze m kesyon sa. Rezon sa m fè m vle moun yo konprann kounye a, se pa pou di kòmsi ke m bliye kilti m. M p ap janm bliye kilti m. Men, lè nou soti, si ale nan yon lòt restoran, yon pòtoriken restoran, oubyen al nan Peruvian restoran, lè yo rive, yo pa di anyen. Krik krak, yo pa di anyen. Men defann yo vin lakay nou, yo konnen chèf la, se yon chèf ayisyen. Kounye a yo gen tit kritik. Oh, yeah, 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 yeah. Bon, Ayisyen bon nan sa. Wi. Sa vle di, m gen enpresyon Ayisyen dan, bouch li pa gen dan pou Ayisyen. Non. Bon, bouch li gen dan pou Ayisyen, men li pa gen dan pou lòt nasyon yo. Wi. Sa vle di ke yo p ap kritike blan. Wi. Yo p ap kritike okenn lòt moun. Men ou menm Ayisyen an, Wi. Monchè, sanble pou yo ta ka ba w yon respè, fò w ta fè anpil. Men, bon, m twouve m fè ase. Men m wè plis etranje sipòte w la ke pwòp moun. Anpil, anpil. San etranje a m pa te ka viv. Se sa pèp pa m nan pa vle tande a. San etranje a m pa te ka viv. Paske mwen menm di yo sa. Wow. Ke l te Woula, ke l te Estime, ke l te Dux, kote m kòmanse, m ouvè at least 15 restoran. Kounye a la, pandan n ap pale a la, au nombre de temps, still ap occupy, ke m fè consulting pou moun. Ke m fè lòt manje, ke nou pale de lòt bagay. Se sa m vle pou pèp nou an kòmanse konprann. Konprann? So, ou ouvè 15 restoran, men ki pa ayisyen. Oh, plis ke sa. Non, pa ayisyen menm ditou. Epi pandan se tan, Restoran ameriken. Ameriken. Men pandan se tan, Ayisyen al nan restoran, y al nan restoran sa yo, e paske yo konnen se mwen k ouvè yo. Men lè y al nan restoran sa yo, yo p ap janm mande moun yo ki kote diri a djondjon. Men kou yo vini nan sa kote yo ka wè m nan, yo toujou ap mande kote diri a djondjon an, kote pikliz la. M pa gen pwoblèm. Si w vle manje pikliz, ou vle manje yon seri de lòt manje, nou gen ase restoran. Gen yon bagay kounye a ki rele fast casual. Fast casual a, kòmsi w gen dwa al yon ti kote la, mom and pop, ki pa gen anyen de sa, paske gen ladan yo tou. Ou konprann? M p ap chita la ap pale de yo, paske yo pa peye m pou sa. Ok, ok. Men gen anpil ladan yo, mwen menm gen defwa lè m bezwen ti bon manje ayisyen, m al ladan yo. M al ladan yo, fò nou sipòte lòt. Nan New Jersey? Nan New Jersey. Kòman rele? Entimite, m al nan Entimite plizyè fwa m manje. Ok, ok. Konprann? Gen defwa mwen avèk frè mwen, lè nou bezwen fè meeting, nou chita la. So, lè m bezwen al nan yon restoran ayisyen, m konn kote pou m ale. Men m pa pral nan Entimite kounye a, m pral mande, lè m rive kote Entimite kounye a, m pral di konsa ke, o, si w pa gen steak, si w pa gen ze aransò. Pou jis kounye a, pou jis kounye a, mwen menm, m pa pale de laj mwen. Men, Ayisyen p ap janm di w depi yo konnen ke yo nan Ozetazini, nan United States la, premye fwa yo vin yon kote, yo jwenn ze aransò pou yo manje. Men yo yonn p ap janm vini pou yo pale a Paulin, pou yo di, mesye, pou m al yon kote la, mwen jwenn. Mwen menm ki premye fè li. Men yo p ap janm tande yonn pou di m konsa ke, ann ale nan Estime, kote nou ka jwenn bon ze. Konprann? Se sa k fè, wè, lè m fè kòmanse fè ze sa, ze aransò sa, po, m te konn mete ti bannann peze bò kote li. Ou konn poukisa m mete li? Paske kounye a yo vin rive, y ap kritike m. Jou bannann nan pa dous, y ap di m bannann nan manke dous. So kounye a m bay plis lòt kliyantèl mwen yo ki pa konn de bagay de bannann dous la, yo just vin manje ze avèk aransò. Sa vle di ke nou tèlman kritike, nou vin pwòp enmi tèt nou. Se sa l ye. E pafwa yo pa konprann ke sa pa gen pou l avè w. Li gen pou l avèk supply. Paske ou gen dwa gen yon sezon bannann nan byen fèt, epi gen yon sezon bannann nan mal pase. Gade, e gen yon sezon gen dwa pa gen. Gade ti bèl jaden. Yeah, bèl jaden. Gen rosemary, gen bagay. Kounye a la, si yo pa vin la, yo pa wè m gen lalo, yo pa wè m gen kalalou, y ap kritike m. Men se pa sa m ap vann. Yon lè m wè w t ap fè manje, epi m wè w vin la, nan jaden. M toujou fè sa, m toujou fè sa. Se plezi pou mwen. Ou pran fèy la. Se plezi pou mwen. Jis kounye a m fè sa. Mwen di. Jis kounye a m fè sa. Bon, chèf, yon bagay ou te di m la, e ou konn fè lalo pi byen pase tout moun. Oh, kenenpòt. Èske se show-off ou t ap fè ou di mwen? Non, non, e pa show-off mwen t ap fè. Men, mwen, ou konn fè lalo vre? M kwè nan tèt mwen, ke l kalalou, ke manje pa nou, se sa k fè m di w sa. Ke m panse avèk fè sa, m ap ouvè yon restoran menm pou nou menm. Konprann? Paske pi gwo kritik mwen gen de nou menm lè nou fè restoran, ou konprann, ou rive nan restoran la kounye a. Lontan m te panse se te nou menm sèlman, e pa nou menm sèlman. Ou parèt, moun nan, li pa menm salye w menm, epi ou rive devan restoran, premye li bay, li, kisa m ka ede w? Se pa konsa w pale a moun. Moun k ap vin sipòte w nan biznis, k ap vin depanse kòb yo, lè yo vin bò kote w, sa vle di fò w konnen ke yo gen plizyè kote yo ka ale, si yo chwazi w, fò w apresye sa. Ok, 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 ok. Now, chèf, konbyen tan w genyen depi restoran sa a ouvè? Bò isi a, nou ouvè bò isi a an 2018. Pi move tan ki te ka genyen, paske COVID come, kòmsi ke gen moun ki COVID se pa t an 2000? 2020. 2 zan anvan COVID. Ou ouvè yon restoran tipikman ki pa ayisyen 100%, but ki infuse Haitian food in it. Kòrèk. E zòn sa, beside ou menm ki la, m pa wè lòt restoran ankò. Ditou. Sètadi ke se yon zòn ki vyèj. Wi. Esplike m egzakteman pakou a. Kijan l te difisil pou ou? Oh, anpil, anpil. Men, ou konprann, gras a Bondye, bagay sa yo, nou kwè. Nou kwè nan tèt nou, paske restoran sa a vrèman fè Estime egziste. Frè m ap pase la, l wè restoran pou vann, epi l rele m, li di konsa ke ann ouvè restoran. M pa t menm konn la menm. Malgre ke m abite Woodbridge, m pa t menm konn la menm. Ok, ok. Epi lè misye vin di m sa, m vin gade restoran, epi kounye a, zanmi, moun ap di konsa ke, ah, bò isi a pa janm gen yon bagay ki pase 5 an, 6 an. M ap pale bagay depi an 1960. Wow. Konprann? Epi pou nou vini bò isi a kòm ti nwa, kòm premye moun ki nan restoran sa la, depi restoran sa te la, m ka gen dwa chache dat lè sa, plas sa fèk ouvè, se nou ki premye la pou plis tan. Wow. Pa janm gon stock pase 3, 4 an la. So, sa vle di lwe w lwe la? Lwe m lwe. Ou pa posede l? Non, m pa posede li. Men, store yo ki te konn lwe avan m nan, yo pa janm fè 3 an. Ou menm avèk nèg Barber a? Oh, yeah, Joe la pou kenenpòt 16 an. Barber w? Barber m. Se la m fè cheve mwen. Ok, so, fin, ann pa pèdi track. Ou kòmanse an 2018. Wi. Ou menm avèk frè w la? Mwen avèk frè m nan. Sa vle di ke frè w la avè w own restoran? Wi. Ou chèf, epi frè w la se financial. Wi, misye fè tout bagay, wi. Konprann? Dumont. Wi. Nèg serye. Wi. Now, esplike m egzakteman lè w fè ouvè pòt ou a la. Ayisyen poko vini. Se lòt nasyon ki vin la. Wi, lòt nasyon vini. Men fò m bay Ayisyen m yo kredi, paske lè yo vin konnen, yo kòmanse vini. Men vini pa yo a, sèl ti pwoblèm mwen gen avèk yo, kòmsi ke fò yo konprann ke m pa ka vin nan yon restoran, popilasyon an nan Woodbridge ayisyen, m pa konn konbyen li ye, konprann? M pa vle ap ba w nimewo ke m pa si de li. Pa si de li, ok, ok. Men li pa anpil. So, kounye a, m gade kijan zòn nan ye, m gade kijan l ye, e m di konsa ke, bon, sa m fè. Men pa bliye, Le Mall, m ouvè Le Mall. M ouvè Le Mall, Le Mall pa t pou mwen, m ouvè Le Mall avèk yon patnè ke Ayisyen sipòte Le Mall plis pase yo sipòte Estime. Estime. Èske se akoz ke de dekò la, ou di mwens le fèt ke ou pa gen yon gwo, gwo enstalasyon? Ah, m pa konnen, se Bondye sèlman konnen, men sa m ka di w, pou jis jounen jodi, Ayisyen still panse ke Le Mall, e pandansetan, Le Mall sa m ouvè a, m kite Le Mall, m ouvè restoran pa m. Tan pou yo ta wè pou dousè ke sa m fè, apre m kite Le Mall, m pa tounen dèyè. Ok. Konprann? M ouvè Aselote, m ouvè Franco an Montclair, m ouvè plizyè other restoran. M fè La Bibi Pram, m fè Eksperyans. Konprann? So ou ouvè restoran italyen tou? Wi. Ou fè manje italyen? Oh. Bon, yo di w se yon chèf konplè. Konplè. E pa just ayisyen, global. Entènasyonal, I mean. Entènasyonal, lè m di moun sa yo pa vle kwè. Pou kenenpòt sa k pa vle kwè, kenenpòt lè, mwen m open. M open pou challenge, pou kenenpòt moun ki vle challenge la. M just kòmsi ke, menm lè w wè m te fè TV show, m p ap sell tèt mwen mwen menm, paske gon seri story pou ale, pou ap bay. M pa gen sèl story. Story m yo verite. Ok. Now, this is what's going to happen here. Ou ouvè restoran. Men m t ap di moun yo anvan w te vin la, m t ap di yo, youn nan bagay ki atire m lè m fèk vin la, se le fèt ke ou jwe mizik ayisyen nan background nan. Bon. Kòman ou come up with that idea? Ok. That was genuine though. Ok. Menm lè ke ou vann manje lòt nasyon yo, men at least ou make, kankou jan ou met drapo sa la. Wi. Ou fè moun yo konnen ke menm lè m ap ba nou lòt manje, men m still proud de eritaj mwen. Bon, se sa. How did you come up with that idea? Se sa, yo pa vle konprann. Bon, Paul, pandan w poze kesyon sa, mwen m ap poze yon kesyon ankò. Ok. Di mwen ki restoran ke w ale, ki pa ayisyen sèlman, ki jwe mizik ayisyen. Pase, ay, pase mwen menm, sa m remake de nou menm, right? W al nan Jamaican, Jamaican jwe mizik pa l. Konprann? W ale nan moun, men pa gen moun ki jwe mizik pa nou. No, no, that's right. Epi, Ayisyen, we try to be polyglot. Wi, lè m vin jwenn opòtinite a, sa se non m, sa se pa m li ye. M di, wa non, se yon sèl jan w ka vin la pou chanje mizik la, fò w lwe plas sa. Men apre de sa, e mizik ayisyen w ap tande, ke w blan, ke sa w ye, ke w nwa, ke whatever ke w ye a, se pa mizik w ap tande. Wow. Yeah. And so far, m wè ke menm etranje yo vini, yo apresye l. Ou oblije, ou oblije, yo adopte. Yeah, yo adopte, yo adapte yo, epi sa vin fè yo ekspoze avè li. Paske si nou pa gen chans pou nou ekspoze kilti nou, ki kote pou nou ka ekspoze li? Bon, kounye a, nasyonalite sa n ap pale a, renmen mizik sa plis pase pèp ayisyen nan. Ki nasyonalite? Kenenpòt moun nan ki vini la. Oh, lòt nasyon an. Wi, lòt nasyon an, kenenpòt ki vini. E ou konnen se premye restoran nwa, bon, m kapab di nwa ayisyen. Wi. Premye jou m vin la, ou gen nenpòt 8 Chinese ki chita. Mwen di, oh, premye fwa m antre nan yon restoran nwa, m wè Chinese chita ap manje, wi. Non, aben, lè w true to what you do, that's what happen. Great things happen because mwen menm m ap just do, e pa yon bagay kòmsi ke de djòlè l ye. Gen de fwa ou konn antre la, lè w antre la, si se nwa w ye, w ap di, oh, èske m nan move plas? Paske w pa janm konnen kenenpòt lè. Wi. That's true, that's true, that's true. La chaje blan, m wè Chinese, mwen wè Endyen. Wi. E bon, blan pa gen pwoblèm. Blan al tout kote li. Wi. Men Chinese, Endyen. Wi. Pou moun sa yo deplase, pou yo kite kilti yo. Wi. Pou yo kite manje yo. Pou yo vini lan pa nou an la, pou yo chita la, pou yo ap ouvè kò yo. Yeah. Monchè, you did something. Thank you. Very great, man. Thank you. Monchè, mwen, m te toujou di w, premye fwa m te wè w la, m te fè w konpliman. Mèsi. Paske se sa k fè ke m gravite toward you, paske m renmen bon bagay. Paske antanke yon Ayisyen k ap pwomote kilti m, e m toujou di yon moun sa, restoran sa e pa just pou ou, se pou tout kominote a. Tout kominote a nèt. Kounye a la, lefètke jan w prezante a, si m gen yon date, mwen gen yon zanmi, yon fèt, yon birthday, bon. Sa fè 2 ou 3 fwa m vin la, m vin selebre birthday mwen la. Wi, a men bon, m fè fèt ou lakay ou. Men sa moun nan pa vle konprann nan tou. Paske pou nou menm kote nou ye la, mwen menm vle pèp pa m nan menm konnen ke lè w vini kote ke restoran ke m fè, pou fyè de tèt ou. Konprann? Pou fyè de tèt ou. Konprann ke y ap pale de mizik la, yo p ap pale de mizik la. M pa janm al nan restoran Jamaican pou m wè l ap jwe mizik ayisyen. Non, non, sa pa fèt. Epi nou menm, nou jwe tout mizik tout moun, but nou refize jwe pa nou an. Yeah, sa pa fèt, sa pa fèt, sa pa fèt. Non, se sa l ye. Non, e menu an menm, kòman ke ou come up avèk menu an? Oh, menu an, m te toujou, se yon bagay kòmsi ke, se sa m fè menm. M fè sa pou lòt moun, so, se yon bagay kòmsi m ka fè nòmalman lè l vin sou restoran. Paske restoran pou mwen, m ta renmen tout moun souri. Se pa yon biznis ki fasil, se yon biznis ki difisil anpil. Ou gen 5 restoran ouvè, nan 3 zan, gen 3 oubyen 2 ladan yo ap fèmen. Se nati restoran menm? Nati restoran menm. Konprann? Sa vle di, si yon restoran fè 5 an, 10 an ouvè, sa vle di yo fè reyisit? Wi, yo fè reyisit. Men sa pa siyifi 5 an, 10 an yo fè bèl pwofi? Non, non. Yo pa fè bèl pwofi. Paske gen moun nan gen de bagay ki vini nan restoran. Gen moun nan ki proud kòmsi ke de restoran. Gen moun nan ki rive yon kote tou, li kwè nan sa l ap fè a. Men moun pa konnen struggle a. Konprann? Paske jodi a ou gen dwa leve, epi account ou bèl, epi demen si Dye vle ou leve, men menm bill ou pa ka peye. Men pa gen moun ki wè sa. Ok, ok. Konprann? Yeah. Nego, vin pale w. Olye w fokis nan sa, tcheke pou wè si son lan TikTok la soti, epi son YouTube la soti. Li lan zòrèy ou. Tou lè de. Aye, m pa vle pou bèl pawòl sa ap pale, epi pou bagay yo pa soti, epi pou kliyantèl mwen yo ap di m a Paulin. Oh, bye! Eke. Konprann? So, chèf. Oh, ava lòt chèf la te la tou. Davido! Davido! What's up? Yes. Ki chèk? Ah, men, chèf, ale nou, al ba yo chèk. Non, Travis ap ba yo chèk, men. Travis ap ba yo chèk yo demen si Dye vle. Yeah, demen si Dye vle, y ap pran chèk yo. Ok. So, chèf, pou nou kontinye. VI! VI! Sorry. VI, ouvè, ouvè, ouvè rejistè a, pran ti kle a, gade si misye met chèk yo anndan la, m pa konn. Li nan rejistè a, kote ou wè credit card yo moun yo bliye a, w ap wè kle a la. So, chèf, an nou kontinye. Wi. Bisa kon chèf, ou se yon business owner. Wi. Ou se yon boss. Wi. Konbyen moun k ap travay avè w kounye a la? Oh! Pou le moman la, gen de fwa tou ou leve ou pa konn kiyès k ap priye pou ou. Fò m gen at least yon 60 moun, de ou la a Estime avèk Duke Steakhouse, at least yon 60 moun. Epi m wè ke yon lè m te vini la, m wè w ap fè payroll pou lekòl tou. Ou gen yon lekòl ou bay manje? Oh! M bliye sa. M bliye lekòl la. Yeah, nou fè Saint John Vianney, se lekòl pa nou, pral kouri sou 5 an depi n ap fè manje pou timoun sa. So, kafeterya e ou k provide manje? Wi, mwen provide manje. Epi paran yo, akoz de sa tou, konnen ke nou bay bon sèvis. Gen de fwa moun sa yo kominyon, graduation, tout bagay sa yo vin jwenn nou. Bon, m pa menm bezwen pale de catering menm, paske chèf la ban mwen yon pèfòmans lan retirement mwen. Chèf la fè yon catering pou mwen. Bagay serye, chèf. Non, non. Non, sa se yon lòt bagay. Men konbyen ou menm ki gen deyò a konsa? Ah! Se sa l ye a. Konprann kounye a, men lè w rele mwen pou m fè catering sa pou ou, pou m fè retirement party ou, ou p ap mande m pou m ba w diri a pwa. Oh, yeah, ou p ap mande m pou m ba ou legim. Ki pa gen pwoblèm a sa. Men fò nou konnen ke n ap viv nan yon kilti kounye a. Ok, ok. Ki jan nou ka jere bagay yo, konprann, pou pa fè m travay twò di. Paske manje pa nou an, se yon manje kòmsi ke, si te gen yon manje ki t ap vann plis chè, manje ayisyen te dwe vann plis chè pase kenenpòt manje. Gen tèlman gen engredyan. Anpil engredyan ki prale anpil tan. Waw. Anpil tan. Li pran anpil tan. Pou yon moun mete yon bon lalo sou tab pou ou, konn konbyen tan sa pran? Pou yon moun kwit yon bon kabrit pou ou, konn konbyen tan sa pran? Pou yon moun fè yon griye pou ou, konn konbyen tan sa pran? Waw, waw, waw. Epi nou pa menm apresye sa, nou parèt kote pò malerèz la k ap vann manje a, paske l vann manje a pou 20 dola, kounye a nou panse ke se ede n ap ede, e pa nou vrèman ede, kounye a nou vini nou kritike yo, poukisa manje a chè. Sa vle di, by nature, manje ayisyen an pi chè ke lòt manje yo? Tout moun. Tout moun. Bon, men menm m pa pale, paske m pa chèf. Wi. M pa al nan mache. Tout moun. Gen de bagay ki vini avèk manje ayisyen. Gen moun nan ki konnen ke gen yon seri bagay lè w achte yo. Si yon moun ale, w al achte pwason, w al achte lanbi, tout moun konn sa lanbi ye. Tout moun konn sa pwason ye. Men kounye a, kite pòv malerèz la k al achte ti vyann ki pa vle di anyen an, epi pou l melanje yo, epi kounye a pou l mete yon bon legim sou tab la pou. Pale m kisa k pi chè? Epi tan. Tan, epi sa pou l fè. Li tranpe vyann nan, just pou l tranpe vyann nan, fè kenenpòt 2 zè tan. Fò l kite tan an byen marine, pou l pran tan. Paske si vyann byen soti, fò tan. Pandan se tan, mwen menm ka vann yon steak, met yon ti sèl a pwav sou li. Senk manje ayisyen pa ka melanje avè l. Monchè, ou konnen m pa janm wè l konsa. Men se konsa l ye. Si w pa wè l konsa, si w pa wè l konsa, se paske jan w wè ke m di w la. E m fè kritik sa. Mwen di, kòman fè Ayisyen vann manje yo pi chè ke tout lòt nasyon? Non, non. Manje nou an, depi w wè se yon moun, si w pa Ayisyen, ou vle konprann. Ou pran manje ayisyen ki fèt, epi ou melanje, ou mete l avèk Jamaican, ou mete l avèk kenenpòt nasyonalite ou vle. Ok. Ou se yon moun ki ta sipoze sanwont. Paske Jamaican an ki konnen vrèman vre, m al Jamaica tou. Ok. Konprann? Spring Break, se la m mennen pitit mwen. Moun ki vrèman konn manje a, lè l wè manje ayisyen an, nou yon lòt diferan. Epi mwen menm, m ap chita, m ap fè konvèsasyon sa avèk kenenpòt nasyonalite. Konprann? Ou konn poukisa, ou konn poukisa m fè bagay ki rele epis la? M chanje non epis la. Men m konnen nou menm p ap ban m kredi. But on lè, ou konnen se lè w pa la, yo lè ban m kredi. On lè y ap pale de mwen menm, ke m mete epis pa nou an nan map la menm. Kòman, Chak grenn steak mwen vann, m mete epis mwen an bò kote l. Pase. Sa di lè w vann steak la epi ou mete epis la, olye ke moun nan mete mete chimichurri, mete lòt bagay ladan, mete steak sauce, se epis mwen manje avè l. Men epis la, sa vle di ou ka manje l kri konsa? Wi. Jan m kriyet li a. Men sa vle di ke. Epis la te toujou ka manje kri. Pase an espanyòl la vini, li pran cilantro a, li pran parsley, li pran oregano, li pran garlic, li pran crushed pepper, epi li create what you call chimichurri. Why can't we sell our epis? Jamaican an vini, li create jerk, epi nou tout achte l. N al achte l nan store. Men ou fè epis sa pou vann? E pa pou vann sèlman m fè l, m fè li kòmsi ke pou nou konnen. Non, non, jan kòmsi pou package li nan bokal. Si w vle achte l, w ap achte li. Paske fò chanje. Fò chanje, kounye a nou pa p antre nan history. Nou pa p antre nan history. But nou menm, lè w ap gade sa nou fè, n ap pale bagay depi defans, avan Etino Fousa, soup joumou sa ki become a symbol for us. Ou konprann? Lòt jou, gen yon mizik m ap tande, pou m wè konbyen tan mizik sa gen depi l ap jwe. E bagay nou pa jwenn kredi pou yo. Fò nou kòmanse konnen nou menm. Fò nou hold ourselves accountable pou nou konnen sa n ap fè a menm. Paske pèp ayisyen, sa nou fè mal, nou toujou la pou nou kritike sa n ap mal fè. Men nou pa janm kritike sa nou byen fè. Non, bon, se youn nan bagay ki fè peyi ap soufri. Premyèman, n ap tann se etranje ki pou ban n kredi. E pandansetan, nou pa bezwen etranje a ban nou kredi. An nou bay tèt nou kredi. Wi, ann pa antre nan politik, paske pi gwo pwoblèm nou gen, nou menm nou vwayaje, nou wè. Epi lè nou tounen nan peyi nou, nou pa fè. Se sa fè m konpliman tou kounye a, ou ke ou ka leve, ou al nan peyi ou pou di konsa ke ou fè jaden. M al ouvè kò m Fòlibète, m gen ti jaden m nan. Ou konprann piman, wi? A m wè ba yo, wi. Gen bagay n ap pale sou kote. Chèf, m gen ti piman m vann wi la, chèf. Kedo vini. Gen piman, m gen tout bagay. Bon, e pa Fòlibète n ap pale. E an fin pale bagay restoran la. So, m asime, chèf. Ou fèt sot di m la, lè w ouvè restoran, se sou chak 5 restoran gen nenpòt 2 ki fè l. 2 ou 3. 2 ou 3. E ou di menm lè ke yo reyisi, pa nesesèman ke yo fè lajan. Non, non, ditou. Èske ou pwofitab avèk biznis sa la? Anpil, anpil. Sa li menm, biznis sa la, gon bagay m pral di w, kòmsi ke moun p ap janm konprann. Gon lè nou gon bizi la, nou sitèlman bizi la. Gon on blan, m pa konnen si misye italyen, ki nasyonalite l ye. Ok. Epi misye òdè on bagay, on sandwich ke nan meni an. Epi ti dam nan di l konsa ke li peye pou sandwich la, epi lè l fin peye pou li, li al lakay li, li rive. Paske nou bliye ba li ketchup, ketchup, ketchup. Wè kijan imen an ye? Ketchup nou bliye bay misye. Misye di konsa ke bagay sa yo, li pwomèt ke biznis la p ap rete. Epi depi lè a, m vin avèk yon slogan, m la pou m rete. M vle mesye sa, m pa konnen si l la toujou, si l ap viv, m pa konnen. Depi l pase nan Imèn Avenue, fò l wè biznis sa. Sa di petèt ou manke yon ketchup. Petèt li manke yon ketchup sèlman. Li rele m non ke m pa vle repete. Li bay tout bagay. Paske lè l panse se avèk yonn nan moun, yonn nan ti medam yo k ap travay la, e se mwen k pran telefòn nan, e m tande tout sa l di m yo. Ok, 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 ok. Wow. So sa vle di ke w jwenn anpil bagay ki fè w unhappy. Discrimination anpil. Eh bon, m pa t ko rive nan domèn sa. Ou jwenn discrimination? Anpil, anpil, anpil. Ban m de twa, ban m de twa egzanp. But moun mal konprann discrimination. Discrimination pa vle di paske se blan sèlman, non. Non, non. M pale antre Ayisyen tou, antre nou menm. Bon, antre nou menm. Pi gwo discrimination se Ayisyen. Wi, antre nou menm nan. Konprann? So, si moun nan vle konprann, fò l konprann ke mwen menm m pa ret dèyè, se avanse m ap avanse. Si m la kounye a ke ou la ka ouvè, kounye a dos ka ouvè, epi ou pa konn sa m gen pi devan toujou. Ah. Nou mal chita. Ok. Sa k fè sa? Ok. Fò nou kòmanse met deyò, paske nou pral nan woul la. Non, non. Nou pral lòt bò a pase. Fò nou met deyò. Men, m chanje spot wi la. Ok. E kounye a? Pa chita sou mayo mwen, pa chita sou mayo mwen. Mayo serye. Yeah. E kounye a la? E sa fè lè w genyen tech, tech la gen dwa gade kisa k ap fèt. M gen, m gen, yeah. Ou mèt chanje face sa tou, wi. Ban m avanse wè kote w dou. Ok. Chanje face sa tou, brother pa m. Ladies, feel free to sit here. We not closed yet. All right? And we have drinks too. Oh, men li papa, kont bout papa. Yo pa pale tout. Come and share. Ok. Oh. Fò nou ofri. Non, non, papa. Kamera la. Duke, mwen se yon filantwofis. Yeah. Men m ede moun. Wè, m ap ofri drink. Oh, ban m met pou ou non, brother pa m. Yeah. Non, mèt vire, vire fès, vire fès. Bon, mesye m yo, m ap met deyò, mesye. W ale? M byen kontan wè w, wi, baz. Ah, bon, Duke, ou ka pran tout, wi. Non, non, mèt pran. Yeah. An? Non, w ap wè m la dimanch la, fò m vin manje mayi moulen an. Pale mwen sa, pale mwen sa. N ap refè l ankò. Boss. Yeah, yeah. Ah, ben, ok. Alright. Cause mwen teenage w ap fè. Ou pa vin ban m hug? Wave. Oh, oh. M pa konn si w bezwen akolad kounye a. Ou pa vin salye m? Oh, oh. M pa konn si w nan akolad toujou. Oh, oh. M pa di anyen, non. Oh, sa gen isi? Dakò, papa. Bye bye. Dakò. Se yon break wi nou pran la. Tande non, blòdè. M bon toujou, nou mèt ale? Nou mèt ale. Bon, se sa k bon an wi, guys. Bon, kamera TikTok la rete trè lwen la. Èske moun yo tande konvèsasyon an? Chèf. Bon, m ta, e ou konnen sa e fò. Non, non. Misye plis kanpe sou bwè kleren. Yes, anben se sa li ye, fò viv, wi. Niko, anben kleren w ap bwè la, olye ke pou manage biznis lan. Men, kamera la trè lwen. Fò l viv. Èske son an pran? Non, non, ou pa ka poze kesyon, se li ki te chanje. Se w konn sa l ap fè. Frantz Paulin. Frantz Paulin. Yeah. Mwen bon. Make sure ke son an byen soti. Ok. Bon. Bon, nou wè si n te ka fin wrap up la, paske chèf la gen aktivite, epi n gen pou n al nan woula tou. Nou bon? Ok. Chèf. Pale de pwofitabilite sa. Ou t ap pale de racism, men ou di ke ou jwenn plis kont Ayisyen yo. Wi. Alright. Kont pèp pa nou an, byen si. Men, pale m de Covid la. Kijan w te maniganse anba Covid la? Pase 2 zan, 2 zan fèmen. Yeah. Covid la li menm, sa l fè, li moutre m biznis lan. M konnen Covid la, m konnen se te yon bagay anpil moun pèdi vi yo, anpil moun pa la avè nou ankò, men se yonn nan moman ki recognize, Ok, ok. kòmsi ke tit pa m pou mwen. Ok, ok. Kòmsi pou m di konsa ke, konsa nou te gen dwa rete, epi nou tout pa la ankò. Wow. Epi pandan se tan, pou yon biznis ki te ouvè pandan tan sa, pandan tan sa, paske ou bezwen, lè ou ouvè yon biznis, w ap pale yon bagay de 3 zan pou pase, pou biznis la mache, epi pou nou survive during that time was really big. You know, and I gotta give credit to my brother because we did whatever we had to do. And even during COVID, If I may say this, we never close not one day. Sa vle di ke pafwa, ou konn ouvè yon jou, ou pa menm jwenn kliyan k vin. Zero. Men nou still ouvè. Still ouvè. Ou leve chak maten, ou vin ouvè la. Pase consistency, you can't beat it. Si tankou lè w ap soti jis Manalopen pou vin la, pou w ap manje yon vye aransò, epi jodi a w vini, li yon lòt jan, demen yon lòt jan, non, m pa fè bagay sa yo. Se sa moun yo pa vle konprann de mwen menm nan. Mwen menm, lè m ap pale w de tit pa m, sa m fè a, pou mwen menm as a chef, I stick to what it is. Konprann? Sa m p ap met nan vant pa w, m p ap mete l nan vant mwen. Ase m wè sa, ase, depi m mòde ze avèk, bon, manje w toujou gen menm consistency a. Wi, non, paske li oblije. Lè di w gen yon resipi. Wi, m gen yon resipi, epi non sèlman ke mwen kyè de kliyantèl ke m ap sèvi a. E m pa wè w fè chèf ankò la. Gen kèk tan m pa goute m. Non. Men se resipi w ki la. Bon, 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 si ke pou vin la. Kilè w ap fè yon ti manje pou mwen menm? Bon, m pral esplike w. Si ke pou vin la, si w pa manje nan men m, ou pa manje, sa vle di m poko nan biznis. Pou yon biznis mache, pase gen milyon McDonald ki deyò a, ou pa janm konn kiyès ki own yo. Sa vle di franchise yo ye, wi. Sa vle di ke fò w kreye yon bagay, demen si Dye vle lè m pa la, kijan moun ap viv. Si se mwen k restoran, m poko gen restoran. M se yon chèf ki kreye yon sistèm, kòmsi pou sistèm nan mache. Ou konprann? Plizyè tan moun al nan woul la, yo di m konsa ke manje a pa menm jan Estime. Men m pa bezwen manje a nan woul la menm jan Estime. M pa bezwen manje nan woul la menm jan avèk Dux. M pa bezwen Dux manje menm jan avèk woul la. M pa bezwen Dux manje menm jan avèk Estime. Si w bezwen vin manje grits, w ap vin nan Estime. Si w bezwen an pwason ak griyo, w al nan woul la. Si w bezwen steak, w ap vin nan Dux Steakhouse. Mwen, m fè l trè fasil. So, w konsantre nan steak sèlman? M konsantre nan restoran lan, ou vann pwason, ou vann lòt bagay? M konsantre nan sa Dux ye. M konsantre nan sa Estime ye. M konsantre nan sa woul la ye. Oh, ou bliye yon bagay? What you picking your son? Where is he? Jermaine! I think he left. I think he left. He left, yeah. I know I saw you pull up. Yeah, I'm like, he left. He left with Davido. Yeah. Yeah. Yon lòt bagay enpòtan ke m pral poze w. Ou survive, lifestyle ou survive de restoran sèlman? Wi. Ou pa nan travay a lòt moun ankò? Ditou. Epi, gon bagay ki gen deyò a po, ban m tou di w sa, pase ou menm ou fè menm bagay la tou pou tèt ou. Gen tan, pa gen lajan, se yon move bagay. Gen lajan, pa gen tan, se yon move bagay. Lè ke ou se yon business owner, ou se entrepreneur, se pi gwo move job ki gen deyò a. Paske gen de jou ou leve, ou pa gen yon dola nan pòch ou, men fò moun yo touche. Se sa ki rele entrepreneur a. Entrepreneur pa vle di kòmsi ke se kòb ou gen, non. Sa vle di ke ou pran responsablite. Ou gen moun ki sou kont ou. Menm jan ou gen timoun lakay ou, lè yo leve fò yo manje, fò yo viv. Se sa l ye. Konprann? Ou gen prèske 60 moun sou kont ou la. E fò w bay chèk. E ou peye yo chak kenzèn ou chak mwa? Non, chak semèn. Chak semèn. Ou gen yon payroll chak semèn pou fè? Chak semèn. Wow. E lè semèn nan rive ou pa jwenn kòb sa? A ben, sa w fè? Se sa l ye a. Se de bagay, se sa ki diferans avèk yon moun ki konnen sa entrepreneur a vle di, avèk yon moun ki just aprann yon biznis. Paske rèv nan biznis lan, se gen yon lè, jan w t ap di talè a, kilè m ap fè yon ti manje pou ou, se nèg pa m ou ye. Si w vle pou al lakay la, w ap vin lakay la, n ap barbecue ansanm. Men sa pa vle di pou m nan restoran pou byen manje. E sa fè m abiye fre la. Sa vle di ou gen chans kounye a pou al frite deyò a. Hein? Sa bèl machin ni, machin ni blan. Oh, n ap kite sa. Hein? Ah, hein, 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 chèf. N ap kite sa. Hein? N ap kite sa. Chèf la vini. N ap kite sa pou lòt konvèsasyon. Sant pafen chèf la tiye m. Non, n ap kite sa pou lòt konvèsasyon. E pa bagay chèf w ap regle la. N ap kite sa pou lòt, paske pandan m di w sa, yè m bay 16 èdtan. La? Oh, non, nan Dux. M pral tonbe sou Dux. Yeah. Apre w fin ouvè sa la, 2018, Yeah. ou prèske genyen la, ban m wè. 2018. 7 an, 7 an. 7 an? Yeah. Ou gen 7 an la. Then, ou deside ouvè Estime Café a. Yeah. Sa k fè w ouvè yon lòt restoran? Estime Café a. Non, non, bon, okontrè. Pandan w di Estime Café, m gen pou m fè yon pi gwo Estime Café. Non, men pa Estime Café. M gen pou m fè yon gwo Estime Café. Pou pi gwo. Pi gwo estime ka fè. Ou pral nan menm level avèk Turning Point, bagay sa yo? M ap kite yo dèyè. Ou konnen lè w di yon bagay, ou voye l anlè a la, fò w asime li. Non, men se konsa m. E sa k rive m avèk kanaval la la. Non, se konsa m al ouvè bouch mwen, m al di kanaval lòt ane, m asime l. Non, non, paske lè ou di l la, depi van pran pawòl ou, ou oblije asepte. Men lè sa a, w ap bezwen patnè. Non, mwen menm, m toujou adore pou m fè patnè avèk kenenpòt moun. Men pwoblèm moun pa konprann de patnè. Pwoblèm moun pa konprann de patnè. Si w ap pran yon biznis kounye a, de plis moun ki gen ka fè desizyon, se plis tan biznis la gen pou l fè l. Ou bezwen yon sèl vwa. Ou konnen ke si m se patnè w m ye, m pa lan vwa. Kite m lan shadow a. Non, gen moun ki konprann sa. M pa mind being in the shadow. Non, gen moun ki konprann sa, gen moun ki pa konprann. Ou konnen m ka fè yon bon ti patnè, right? Non, m konn sa deja. M konn sa deja. Paske yon biznis pou l mache, se pa lè sa ou bezwen ki moun k ap pral fè desizyon. Desizyon an depi l bezwen. Kalkile w byen. Ok, bye bye. Kalkile w byen, ou gen madanm, ou gen mari lakay, right? Epi kounye a, ou gen de timoun, oubyen ou gen twa timoun. Epi kounye a, l ap kouri al jwenn manman, l ap kouri al jwenn papa. Si manman avèk papa pa gen yon sèl pawòl, pa gen biznis. Se menm jan l ye, wi. Se nou menm ki konplike bagay yo. So, kiyès ki fè desizyon final la? Tout desizyon final ki fèt nan biznis ke mwen envòlv, se mwen menm. Efò la. Non, men se patnè mwen. Nou gen desizyon antre nou menm. Nou deside anvan. Antre nou menm. Epi nou chache yon konsansis. Wi. Epi then, w al bay final say a. Wi, moun yo pa bezwen konn sa. Se sa ki rele yon biznis. Konprann? Kounye a la, si yon moun, si m gen yon biznis, epi moun nan vin kote mwen, m konnen ke m gen patnè, m gen bòfrè mwen, m gen frè mwen, m pa bezwen rele yo pou m mande yo kont. Paske kenenpòt sa m fè, y ap sipòte li. Se sa ki rele yon biznis patnè. Paske kalkile w byen, po, yon biznis patnè, se yon moun k ap tann yon lè ki lè pou l ba w move kou, wi. Bon, m pa janm wè l konsa. Oh, non, non, se sa l ye. Se sa l ye. Ah, bon, sa e move patnè. Non, non. E si m patnè w, fò m ka kontan pou w reyisi. Non, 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 non. On biznis partner, se yon moun k ap tann on lè pou l di w konsa ke I'm buying you out or you buy me out. Sa pa rele biznis. Mwen menm, kote moun pa konprann sa m genyen la. Konprann? M gen frè mwen, m gen bòfrè mwen. Nou twa se yon sèl fanmi. E ou konn ba yo deja, m pa bezwen mete yo nan lari. Ok, ok, ok. Konprann? Si m pa survive, frè m pa survive. Si m pa survive, brother-in-law m pa survive. Nou se yon sèl. Konprann? Gen de fwa, gen de fwa pou. Ou pa gen etranje nan mitan w? Ditou. Konprann? Kalkile w byen, nou marye a de sè. Epi kounye a de sè yo tou kounye a vin. Avèk yon frè. So, kisa m gen pou m pèdi? Se menm jan m konn ap pale w de ou la. Tout tan m ap di, m pale menm pawòl la avèk Naj. On biznis desizyon. Depi biznis desizyon an, pa gen yon tit ki pou kouvri li, ou poko nan biznis. Bye. Ok, bye bye. Ou poko nan biznis. Se sa l ye, wi. Wow. Yeah. Se pèp ki konplike lè choz. Non, lè w pral ouvè pi gwo Estime Kafe a, èske w ap fè l as on franchise, ou di mwens, pa franchise non, èske w ap fè li pou w ouvè pou moun achte chè, ou di mwens se menm jan ke w ouvè sa, w ap ouvè l? Ah, you know, nou, Paske sa ap mande yon bèl kapital. Nou, ou te poze m yon kesyon avan sa talè a. Mwen menm, depi w wè ke m di w m pral fè yon bagay, kòmsi ke 1 an, 2 zan, 3 zan, depi m di w ke m te mete l deyò a, ke m ouvè bouch mwen, m ap fè l. Paske m pa pale pou m fè djòlè, m pale kòmsi ke pou m mete nou nan yon pozisyon pou n genyen. Epi sa ou poko janm wè l. Sa m pral fè a apre Estime sa, ou poko janm wè sa fèt. Li poko fèt. So ide a la? Wi, li poko fèt. Ou vle di m nan tout restoran, breakfast place m wè yo? Li poko fèt. Li poko fèt. So w ap kenbe menm orè a, ouvè a 6 è, 8 è di maten, fèmen a 3 è, 4 è? 8 è, 3 è, wi. 8 è, 3 è? Yeah, 8 è, 3 è. Lontan ou te konn ouvè la, m te renmen sa w te konn fè a, te konn ouvè vandredi a samdi swa. Bon. Ou still fè l la? Ou di mwens kounye a ou transfere li Bèl kesyon. nan steakhouse? Bèl kesyon pou sa. Bon. Pèp la k ap di w kòmsi ke men sa yo vle, men yo pa janm wè kòmsi ke kisa biznis lan vle. Konprann? Ok. Lè m te konn fè la vandredi swa, samdi swa, se te yon bèl bagay, li pase yon bon tan. Men, si pèp la ki sipòte m nan te konprann, se yon plas, pandan m ap pale avè w la, pou jan moun yo renmen Estime, se yon plas m ta sipoze book pou kenenpòt 1 a 2 zan, vandredi swa, samdi swa. Paske m gen 8 tab la. Kote sa nou pa ka fill la, kòmsi pou kite m nan biznis. So kounye a, yo fòse m pou m al fè sa m gen pou m fè, pou m ka agrandi biznis mwen. Pase yon semèn, gen de twa, gen yon mwa m gen dwa bizi anpil, epi konsa lòt mwa a gen dwa vini tou, epi m nan restoran e mwen avèk frè m nan sèlman. E pandansetan tout moun ap vin travay, fò yo touche. Men w konnen li pa yon kilti ayisyèn, al manje deyò jan blan yo fè l la. Non, li pa yon Ayisyen an plis kontante manje lakay li. Non, non, li pa yon kilti nan tout nasyon. Non, li blan se yon kilti. Non, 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 e pa vre. Manti? Non, e pa vre, e pa vre. Paske, men ki jan l ye. Kilti moun nan pa konprann de restoran, se sa k fè gen yon bagay ki rele square footage. Square footage la, sa vle di ke nan town ke w ye a, konbyen kòb household income nan ye, konbyen fwa moun nan ka manje deyò. Si w vin nan yon town ki blue collar, ki barely average. So, town sa se yon blue collar town li ye? Ah, town sa average. Average. Li pa middle. Yeah, town sa average. No, it's more than middle because you still talking about suburban area. Because ou gen plas nan Woodbridge la, ki under nice town, ki when you pick them, the money is there. But se pa tout kote. Kounye a, si household income is 150, where Metuchen now, people come out. And you take Ula, you take the household income, it's all about the household income. Kounye a, èske paran ap leve pou l fè manje lakay li 3 jou nan semèn nan? So, si l fè manje 3 jou nan semèn nan, nou do average, so paran sa, se yon moun se every third week, yo gen dwa come out. E chak fwa yon moun vin la, vin manje. Ok. Wi. Yon family of four. Yeah. Manman, papa, de timoun. Yo vin manje lakay ou la. Average konbyen kòb yo ka depanse? Nan average la, 35, 40 dollars. This is a brunch spot. A brunch spot. Yeah, it's a brunch spot. E steakhouse la, how much? Let's leave it like that. Let's chill to that one. Bon, fò nou vin ladan li, paske se yon steakhouse. Ou chè anpil lòt bò a? So, m pa rele l chè. M rele l don bagay ki rele demand. Demand nan sa vle di ke I'm providing a product ke kòmsi ke li chè deja. Ou lan yon zòn ki chè. Wi. Paske m wè ke ou ouvè tou pre bò Mondo, whatever. M pa vle di non an, paske se menm mwen menm toujou. Ah, se ou k ouvè li? Non, restoran sa e mwen k t ap ouvè l. An 2018, se premye, e mwen avèk misye ki fè Le Mall ansanm. Ok. Yeah. Eh, men ou gen anpil palmarès la. Oh non, mwen menm yo, jan m di w la, yo pa ban m kredi. So, sa vle di ke ou tou pre restoran sa, Wi. E town sa ki lan Metuchen. Metuchen. Metuchen, se yon town ki more average than this town. Oh yeah. Gen change la. Wi. E m wè moun yo soti anpil. Non, yo gen kòb nan men yo. Yo gen kòb nan men yo. So, sa vle di ke m t ap pale avèk youn nan workers yo, li di m ou busy anpil lòt bò a. Amen. So, lè m ap rele la, fò m fè rezèvasyon? No, rezèvasyon required. O, si m parèt konsa la, m p ap jwenn bagay pou m manje. Non, m pa di sa, but rezèvasyon required. Si yon moun, ou pa pran walk-in? I take walk-in, but reservation required. Oh, men, pandan w di rezèvasyon nan, ki nimewo, bay moun yo nimewo telefòn nan non, pa, pou yo fè rezèvasyon. Oh, e ou k di sa? Non, non, rezèvasyon required. Duke Steakhouse. Hein? Duke Steakhouse. Al sou Google, ale sou Resy, y ap jwenn li. Ok. Yeah. Men ou pa fè take out? Non, m pa fè take out. Paske pou mwen menm, m gen, pou m pa konnen, men Ayiti, Ayiti, poko, poko, Duke, ou mete tèt ou nan yon pozisyon, ou pa fè take out? Poko. Ayiti a fè w byen. Kon sa Ayiti a fè w byen, m wè figi w byen fre, epi kesyon w ap poze m yo la, se kesyon entèlektyèl, se kesyon sa m bezwen, m bezwen aprann. Ok, on kalkile w byen. M ap vann ou yon steak ki vann 100 dola. Ok. Ok? So, kounye a ou vle pou m vann ou steak sa, pou m ba ou l pou al lakay ou avè l. Sa w pral fè avè l? Sa w pral fè avè l lè w rive lakay? Kote eksperyans lan ou bezwen an? Sa vle di ke misye ko manje steak la, men ou depanse yon bèl kòb. Donk, m sot Ayiti, m sot Fòlibète, m ap poze kesyon mwen menm. Wi. Donk, ou depanse yon bèl kòb, wi, pou restoran sa. M depanse anpil lajan pou restoran sa. Men m pa fè take out. Si w bezwen Uber, si w bezwen bagay, w ap vin nan Estime. Ok. Konprann? Ou gen dwa al nan woul la. Men lòt bò a, m pa fè manje pou take out. Kounye a, lè w fin manje, ou manje bon manje m nan, kounye a ou vle pote rès la lakay ou, sa w fè avè li, se afè pa w. Men tankou pou ap rele restoran Duke Steakhouse. Ou bay yon bèl dekò anndan. Wi, pou ap rele Duke Steakhouse kòmsi ke w ap achte take out, m pa vann bagay sa yo. Ou gentan mete glas la, prime, tout bagay yo. Tout bagay. Bon, fò n ale, fò n ale, fò n ale. L al lakay avè l. Men sa pa gen anyen pou l fè avè m. Konprann? Non, non, m pa vann bagay konsa. So, steak ou a la, you age them. Wi. Paske ou gen machin nan. Tout bagay nèt. Ni pwason tou, wi. Paske Ayiti, Ayiti nan peyi m, lè m te timoun, m pa t konn sa sa vle di. Men kounye a, lè m vin bò isi, kounye a m konprann teknoloji Lè w mete pwason an seche, lè m mete pwason an seche. Bon, m gen yon pwason m seche la, m gen de grenn pwason. De grenn pwason sa yo, se pwason k ap koute w 300, 400 dola pou vin manje lòt bò a. Nan restoran an? Nan restoran. Epi si w vle, vin lòt bò a pou al pran foto. Tande non. Bon, pito m pa poze kesyon, Wi. Kite lè m rive lòt bò a. Al wè pou tèt ou. Pou m poze w kesyon. Wi, al wè pou tèt ou. Paske si m al poze kesyon la kounye a la, fanatik, I'm doing you a disservice. M ap poze kesyon, paske m te la lè w ouvè. Wi. Pandan ke m te ouvè a la, ou potko fully. Non. Ou potko ouvè kò w. Non. Kounye a, ou ouvè kò w kounye a. M pa rele l ouvè kò, Frantz. M rele, Non, non, ou potko gen tout eleman yo an plas. Men sa l ye pou mwen menm, pou mwen menm. M di nou sa deja e m ap toujou di nou sa. M vle on jou ke lè m pa la ankò, lè pèp la ap pale de sa, ki moun ki chanje yon seri de bagay, de nasyonalite pa nou an, m hope yo ban m yon kredi. Sa pa vle di l ap fè anyen pou mwen, men sa m vle a. Paske w ap pale depi an 93, m travay pou top restaurant, ak Michelin Star. Konprann? Kisa k Michelin Star? Michelin Star se yon gwoup depi de gwoup moun ki chita, ki pwopoze ki manje ke yo vle, kisa yo vle wè. Konprann? Mwen menm m se yon nèg, m se yon chèf kòmsi ke m sitèlman kwè nan sa m ap fè a. M pa gen anyen ke m fè, wè l gen dwa 5 è di maten, 4 è di maten, 3 è di maten. M pa ka dòmi nan kabann mwen, m ap konpoze resipi, kisa m ka fè ki pou pi bon. Ou toujou ap travay? Wi, toujou ap travay. Ou toujou ap teste? Wi. M regrèt m pa t abite pre w menm. E pou ta ka rele m vin teste. Ou konprann? Bèl bagay. Ou konnen m ka koute. Ou konprann, kounye a, w ap gade kounye a, estime. Gen moun kounye a ki vin bò isi a, yo di gen defwa m vin la, just pou m ka wè w sèlman, paske ou pa nan kitchen nan ankò. Men sa moun nan pa panse, yo pa wè lè m ouvè plas sa, kisa m te fè pou plas sa rive kote li ye kounye a. Yeah, ou travay di pou rive kote w ye a. Wi. So, kisa k fè w vin tounen yon chèf? Paske, m te poze w kesyon sa a yon lè deja. Nan kilti pa nou, m pa konn si kilti a chanje, men lontan, lè yon gason nan kitchen, yo toujou ba l tandans masisi. Non, bon, se sa. Kounye a, l pa menm jan, paske social media chanje bagay yo. Yeah, social media menm. Non, lè w vin bò isit, ou wè twa ka chèf yo se gason yo ye. Wi, non, pifò chèf se gason yo ye. Men lontan, lontan, se te denominasyon sa. Gason pa ret nan kitchen. Escoffier depi an 1960, 1940, e nèg sa yo te toujou dirije. Nou menm, nasyonal pa nou an pa t konprann, paske kounye a, ou kalkile w byen, ou yon jèn, ou leve, epi kounye a, paran w pa tande, ou pral fè doktè, ou pral fè avoka, ou pral fè sesi, sa vle di ke ou echwe. Ou echwe. So, si ou te genyen pou te retounen back on time, e pou te gen yon chwa pou al doktè, pou te al chèf, kisa w t ap chwazi? M p ap chanje anyen. Bon, m p ap chanje anyen. Ou satisfè byen chèf? Oh, bon, m p ap chanje anyen. M di w Ayiti sa fè w byen, paske gon seri kesyon w ap poze, lontan pa t gen kesyon sa yo, kounye a w gen tan nan men w pou reflechi. Paske m p ap chanje anyen. Pa gen anyen de vi m n ap chanje. M gen de bèl pitit gason, m gen bèl madanm mwen, kòmsi ki sipòte sa m ap fè a. Konprann? Kounye a menm pitit pa mwen. So w pa t ap doktè? Jamè. Jamè. Ou se yon doktè nan manje? Oh, pi gwo doktè kounye a. Ou gen, e pa menm Pyè Ji ankò. Pandan se tan ou di sa, kounye a, ou di sa jodi a, demen si Dye vle gade website mwen pou wè se kisa yo rele m. Ok. Èske w gen entansyon ale nan lekòl pou w pran yon doktora nan culinary art? Non, Sa pa enterese w? Non, li pa enterese m. Li egziste, but m gen tan sa deja. Men fè ale pou yo ba w honorary degree. Non, w ap wè li. W ap wè l. Ou pran l, w ap pran l. Deja, lontan. Lè w pral pran l la, fè m ale la pou m ba w kout kamera. Non, tout tan. Paske w konnen m la pou m voye w monte nèt. Tout tan. A e pa m ou ye. Tout tan. Konprann? Bon, on side note, sa w fè avèk ti mayi moulen an? Ou fè m vini la, ou di m w ap kite yon ti mayi moulen avèk aransò, avèk spinach. Non, e pa spinach, kreson. Se kreson nou gen nan peyi nou. Yeah. O, spinach sa se ameriken? Wi. Nou pa gen spinach Ayiti? Zepina, nou fè zepina, zepina pa nou an diferans. Nou gen de koulè nan zepina nou an. Men sa k enteresan, sa k pase avèk mayi moulen nan? Bon, mayi moulen nan si tèlman bon jodi a, ou di w te bezwen goute menm, m fè mayi moulen sa, tout nèg yo manje l. Tout moun ki vin la, manje mayi moulen nan. Menm mwen achte zaboka pou ou menm jodi a. Yeah, bon, mwen mande zaboka, wi. Monchè, sanble dimanch, fò m vin manje mayi moulen an, wi. Vin bonè. Bon, fanatik, nenpòt moun ki abite, nenpòt moun ki abite nan New Jersey la. Dimanch, n ap fè fwadi, m ap fè yon ti fwadi sou kote pou manje a may moulen an. Ok. Nenpòt moun, yon sèl, konbyen moun m ka envite? Yon sèl grenn moun. Oh non, non, m envite peyi a. M envite peyi a. Fò m al peye pou tout. Non, m pa gen kòb m al peye pou tout moun. Tande non. Kòb mwen se pou Fò Libète. Kòb mwen se pou Fò Libète. Non, fò, men, ou si tèlman nèg se. Kòb la se yon sèk li ye. Fò chache nan men sa, l al vire nan men sa, l vire nan men sa. Kòb la e pou Fò Libète. Yeah. M ta renmen envite yon moun, gason or fi, nenpòt. M pa diskrimine. Wi. Ase se yon tiktokè m ye, m renmen tou lè de. Wi. E m renmen pèp mwen. Wi. Ke w gason, ke w fi, si w enterese dimanch, ban m kòl la epi pou nou vini pran yon brunch la. Wi, pou nou pran bèl brunch. La, epi, n ap live ankò. Live DJ, tout bagay. Ap gen live DJ. Bon, ou miss Kenny jodi a. Kenny, yeah, Kenny, wè, mwen Kenny pa la. So, mwen lanse apèl la la, guys. Nenpòt moun k ap gade m nan TikTok or nan YouTube, dimanch a kilè, bòs? A midi, ba yo kòmanse. Midi. A midi m ap la dimanch. M ap make sure mwen clear tout schedule mwen pou make sure ke dimanch mwen vin la. Mayi moulen m nan fò m vin manje l. Wi, n ap byen manje. So, mwen open to one person, paske m p ap kwè m ka peye pou tout moun. One person, ok? Nou la ankò. Si se yon fi ou ye, ou genyen mennaj, ou mèt vin avèk mennaj ou mari w, paske e pa bagay file m ap fè la. Si se yon fi. Men si se yon, oh, men gason tou. Bon, ok, two person, sa vle di, vin avèk one plus. Paske m pa ka di yon fi vin pou kont li, vin manje avè m. Wi. Vin avèk your significant other. Yes. Paske m pa vle bagay la vin panse ke se bagay mennaj ke li ye. Wi, wi. Ok, vini avèk, nou mete klè. Nou mete l klè. Vini avèk your better. Yeah. Ok? Yeah. Better self. Your best self. Ok, vini avè l la, paske m pa vle pou moun ap vin di m pou l ap envite moun. Yeah. Non, non, e pa sa k fèt la. So pou, e menm m ap host nou, epi m ap peye manje sa a pou nou. M ap tou vin a drink mwen. Yeah. Ok, diven or mimosa. Vin la, vini pase dimanch lan avè m, epi n ap live, epi pou nou kapab kontinye. Èske w konprann? Dakò. Now, ann pale de steakhouse la, la, Duke. Wi. So far, w satisfè? Anpil. M konnen w depanse yon bèl kòb. Anpil. Konbyen tan ou panse l ap pran w base lan, nan pa, e pa maren, son base lan sa w ko wè kounye a la, ou panse ou kapab break even anvan ke w fè pwofi? Bon, men sa l ye. Sa moun pa konprann de bagay sa yo lè l vin sou restoran. Restoran, lè m di w se menm bagay la m ap di w ankò. Entrepreneur a vle di ke kòmsi ke jodi a la m gen dwa vini nan restoran, m fè pou mwa, m pran 300 000 dola. Talè, stop. Ou mal di li, pou ane a ou pou mwa? Pou mwa. 300 000 dola? 300 000 dola. Nan restoran? Wi. So, moun nan, sa moun nan pa konprann nan kounye a, pou faktè, pou tout moun touche. Konprann? Paske mwen menm, blès ke mwen avèk frè mwen genyen, m pa janm gen restoran pou yon moun vin la pou l kritike m, pou l di m nan se te van ki nan biznis lan ke l pa touche. Gon jou l te vin la, l pa touche. Konprann? Bondye beni mwen. Men, restoran, se pa pou sa nou ouvè restoran. Se yon bagay ki rele de love, affection. Affection, se nan yon sans kòmsi m te gen dwa di w, mwen se sa m te vle fè. Se sa k fè talè ou poze kesyon an, si yo ta ban m doktè, m pa bezwen yonn ladan yo. Paske kote m ye a, m konftab. M konftab avèk sa m ye a. Anvan w te renmen avèk madanm ou, te gentan chèf? Ou di mwen se pandan nou renmen epi w vin chèf. Pandan nou renmen m vin chèf, men m te gentan pral nan culinary school. So madanm ou pa t gen pwoblèm a sa? Ditou. Li konn kiyès li marye, paske se yon, mwen gen pi gwo djòb. Bon, oh, m pral moutre w yon bagay. M pral moutre w yon bagay. Bon, m pa konn kijan w al tcheke bagay sa yo. Ou a madanm ou, kiyès ki konn fè manje pi byen? Ah, ah, ou nan kamera. Pale byen. Madanm mwen pi fò. Ah bon? Misye smart. Ou smart. Ou smart. Ou smart. Madanm mwen pi fò. Bon, yeah, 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 yeah. Yeah. Bon, m pa t menm bezwen poze kesyon sa. Yeah. Se yon kesyon bagay divòs m ap poze la. Wi, yeah. Eskize m fanatik. Gen de kesyon. Yeah. Bon, ki pwoblèm mwen la? Mezanmi, eskize m, eklere an k ap fè m poze vye kesyon sa yo. Men tire kesyon sa nan bouch mwen. Madanm mwen pi fò. Gade m bezwen al fè Duke al dòmi atè. Non, non, madanm mwen pi fò. Ok, bon, ann kite sa. Yeah. Ou t ap di yon bagay, wi. Madanm ou, sa l gen? Li ba w tout full sipò. Non, paske se sa w vle. Paske biznis sa, one of the restaurant, so, any business ke ou tande moun nan vle fè, si l gen madanm, si l gen yon significant other ki pa sipòte li, li pa kapab. Paske gen kri, gen an sacrifice ki pou vin nan biznis sa. On kalkile w byen. Yè, m leve lakay mwen, mwen madanm mwen nou leve, we go for a walk. Lè nou fin mache, nou vin lakay kounye a, m chanje rad mwen, m tounen nan lari pou jis kenenpòt minwi a 1 è di maten. So, kounye a, si w gen yon moun ki pa konprann nan ki biznis ou ye, nan ki sa w pran? Bon, depi w se yon high value man, gen de sakrifis yon fi ka avè w, li sipoze konprann sa. Paske pou kòb la fèt. Non, li sipoze konprann sa, men se pi gwo pwoblèm ki gen nan sosyete a. Kenenpòt biznis ou te a, se pi gwo pwoblèm nou gen. Paske pou moun nan adopte, paske fò w konnen ke creatures of bad habits is that kounye a moun nan gen zanmi, sa ap mete nan zòrèy li, sa ap mete nan zòrèy li, epi kounye a li vin kreye on bad cultures. Se sa k fè gen anpil moun kòmsi ke lè yo nan bagay sa yo, se yon bagay kòmsi gen de fwa ou rive, ou konprann, w ap mòde dan vre, men fò moun nan gen konprann. Konprann? Fò moun nan gen konprann, paske si moun nan pa gen konprann, ou pa ka run biznis sa. Pa ka run li. Èske w plan pou franchise? Paske mwen renmen konsèp Estime a. Non, Estime a have to be. Estime Kafe a, w ap franchise li? Estime a have to be. Non. Apre Estime 2.0, and then I'm gonna go franchise after that. Apre Estime sa la, dezyèm Estime a, apre, twazyèm sa vin apre, ap franchise. Bon, ou gentan gen lokasyon an nan tèt? Oh yeah. Yeah. Pou ouvè. E ou di l ap diferan de sa. Men sa ap toujou la. Non, sa ap toujou la. Sa se yon original Estime. Sa se staple a. Sa pa pral pyès kote. Bon, m di w sa nan talè a nan interview a. M gen yon moun ki te di m yon pawòl, ou konnen kote nou soti Ayiti a, si moun sa ap viv, fò l wè sa la chak jou. Ok. So far la, mwen wè bagay. Bon, pou sponsorship la la, e premye fwa m vin mande w sponsorship, èske ou jwenn moun ki vin a kote w e pou sponsor bagay deja? Tout tan. Tout tan. Pou sponsor moun? Tout tan. Tout tan. Tout tan. Tout tan. Paske Kèlkeswa nasyon an? Tout nasyonalite. Ou pa diskrimine? Ditou. Paske kounye a ou gon bagay Juneteenth ki pral vini la, Juneteenth kote anpil nwa pèdi vi yo. Yeah, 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 yeah. Ou konprann? Se li ki ankou ki Black Independence. Wi. Kote lè moun sa yo vini la, se yon bagay nou sipòte anpil. Yo lwe la? Yo pa lwe la, but yo vini, nou sipòte yo, ke nou ba yo manje, ke sa n ap bay, ke nou bay kòb, ke n ap bay, sa nou fè, but nou toujou sipòte bagay sa yo. Anpil. Ok. So, ou sou record ke w ap sponsor pou kanaval lòt ane a? 1000 fwa. Oh, 1000, ah bon, tande, fanatik, m gon sponsor toujou. So, Lucita, si w sou live la. Ann priye, ann priye Bondye m ta la, nan fanatik la. Non, w ap la. Bon, m ta renmen tou pou vini nan kanaval la. Konprann, pou ta vini la, vin pase yon ti tan avè nou. Nan, men lòt kesyon m ap poze w. Anvan m voye w ale, m ap tou wè tout bagay. Ou di ou fè catering. Wi. Paske ou bay yon pèfòmans nan retirement mwen an. E m te wè kisa w te fè lan yon divòs. Wi. Ah, bagay serye. Lan yon divòs, lan yon divòs, lan yon divòs catering. Bon, an palan de sa, m gen pou m fè pou misye la, k pral vini. Fò w envite m, wi. Oh non, fò w la. Fò m vini, wi. Fò w la. Ah, misye konnen m deja. Yeah, non, fò w la. Misye la mezon. Fò w la, fò w la. Lè w fè fèt la, envite m. E se misye envite m lan yon divòs party ke patnè a fè ki divòse. Yeah. Yon divòs party. Wi. Bagay serye, wi. Oh, bon. Bon, bon, m sot fè yon 3 vandredi de sa, m te dwe rele w pou. Yon lòt divòs ankò? Oh! Monchè, mwen mennen yo nèt. Nèg sa, misye gen, bon, misye milyonè. Konprann? Misye pran private jet li. Bon, m pa konnen si se, men sa m pral di a, e pa Fò Libète. Wi. E pa Kleren. Wi. Men sanble ou atrakte avèk milyonè yo. Non, men atrekte avèk milyonè a. E m byen kontan ou poze kesyon sa. Ou atrakte avè yo, wi. Men atrekte avèk milyonè a. Paske mwen menm, fò moun konnen, pwoblèm m gen avèk pèp pa m nan, se kòmsi li ap chache bagay ki cheap. Mwen menm pa cheap. Tout moun ki konnen ke depi ou se bay Duke involved, pa gen bagay cheap ladan. Konprann? Cheap is poverty. I don't want to do poverty. Monchè, depi premye fwa m wè w la, la, m te fè w konpliman. Yeah, mèsi. E sa fè ke nou vin, lè m di w attracted a milyonè a, m te gentan wè sa la. Paske w attracted mwen menm. E depi premye fwa m parèt la, m chita la, san ke w pa menm konn kiyès mwen ye. Ou menm avè Douk la, nou chita, nou bwè, nou pale. E m sonje lè ti dam nan vini pote resi a mwen pou m peye, ou di, "Ah non, I got it." M di, "Non monchè, m pa fè sa." Ou di, "Non Paulin, I got it." Non, paske, men sa l ye, Paul. Ou konprann? E sa moun nan p ap vle konprann. Gen de lajan ou pran, e pa m toujou di sa. Gen de lajan ou pran nan men yon moun. Kisa l vle di? Kisa l vle di? E pi gwo pwoblèm, m p ap antre nan pèsonalite ayisyen, but se pi gwo pwoblèm nou genyen. Kalkile w byen, right? Moun ki premye vin avèk bagay, sa vle di family unity, se Ayisyen. Ayisyen ede tout nasyonal, tout nasyon nèt. Santral Amerik la, nou ede yo nèt pran endepandans yo. Ayisyen te gen yon jan, lè w bezwen bati yon kay Ayiti, se Ayisyen sèlman ki te vin a bagay sa. Ou rele tout moun vini, epi tout moun pote, epi nou boule baton. Nou jwe yon kay byo. Nou fè konbit. Nou fè konbit, nou fè bèl bagay. Nou fè konbit. Sa vle di sa ke nou pa ka tounen nan sa. Mwen, m gen de gason kounye a, m di mesye m yo sa. M di si nou konnen koutim Ayiti sa, n ap viv la. Epi kounye a, jenerasyon ke nou ye a kounye a, nou pran nou mete l ansanm mesye. Men sky is limit. E sa m fè a Jocelyn la. Wi. M fè yon konbit avè li. Yeah. E sa fè si moun ap wè m ap ouvè kò m Fò Libète, Yeah. a vle di ke m gen bakòp. Non, sky is limit, paske mwen menm se bagay sa yo m kwè ladan l, Paul. M kwè nan bagay sa yo anpil. Non, m kwè, m kwè, m kwè, m kwè lan tèt ansanm. Kounye a moun nan vin la, kounye a la m gon patnè, valè moun gen ki rantre nan restoran la. Kounye a la, pou m ap bwè epi ou pa ka bwè. Epi kounye a la, pou ap vin la, se degouden w ap vin depanse. Non, monchè, pito n chita ansanm, ou manje depi kè w kontan. Lè l bon nan men w, w ap bon. Toujou make sure. Ah, la m Non, non, ou menm, ou menm, toujou make sure. Non, non, ou menm, depi m gen tan, m vin ba w sipò. Ou se yon lòt moun. Ou se yon lòt moun. Pase pwoblèm ki vin gen an, sa ki bon yo, nou pa gen anpil ladan yo. Konprann? Se sa moun nan pa konprann. Sa ki bon, nou pa gen anpil ladan yo. Non, non, gen anpil, wi. Men sa ki vin pase. Sa k bon yo pè ekspoze tèt yo. Ah, men se sa l ye, E se sa k fè ke peyi nou an rive lan yon dekadans. Ah, ben. Tout moun ki bon yo pa vle involve lan anyen. Yeah. Men menm la, m ap fè TikTok, m ap fè YouTube, anpil zanmi m kouri dèyè m, yo di m Paulin ou ekspoze tèt ou twòp. Mwen di yo non. E ale m pwale, si ke nou pa bay pèp la yon mach a swiv, si n pa montre yo men kòman ke w dwe fè yon bagay. Sa m te di w talè. E toutan se blan w ap wè k ap fè. Sa m te di w talè. Konprann? Tankou m ap kondwi Tesla a la, se pa show off. Men ou a plis ou wè gen yon Ayisyen k ap kondwi yon Tesla, epi yon gwo mak machin, w ap kondwi Range Rover Jeep la la. Fò moun te kapab wè l ou kon se yon chèf, w ap kondwi Range Rover Jeep, ou se yon milyonè, w gen kòb nan dèyè pòch ou. Lè timoun nan leve, si l pral aprann chèf, lè manman di non chèf la yon bagay, l ka di manman non, men Duke, se yon Ayisyen li ye, li se yon milyonè, li chèf, e sa k fè l vin milyonè, ki fè l chèf. M pa bezwen al doktè, ban m al fè chèf mwen, sa m renmen fè. Men nou pa gen palmarès la. Ou konnen valè timoun ayisyen m voye k al fè, k ap fè djòb sa. Gen ladan yo k ap byen mennen kounye a, ki marye, k ap rele m, k ap di m mèsi. Monchè, lè m fè live mwen yo, m fè videyo m yo, se mòd bagay sa yo m ap pouse. Wi, non, nou sipoze. Konprann? M pouse li. Ase m pouse yon lifestyle, tankou nou pral nan woula a la. Se yon plezi pou m chita avèk yon lòt moun. Fò n ale, fò n ale nan woula a, pase m ap ba w de twa minit. Ok, de twa minit. Nou pral nan woula a la. Nou pral fin fini live la nan woula a. Pou n al montre ke yon jèn dam ki deside fè yon high-end restaurant, prèske 3 milyon dola. Menm lè ke l pa gen tout se prete whatever, but at least nou gen yon restoran ayisyen ki vo 2, 3 milyon. More than that. More than that. And then, ou pral ladan l, gaz nou pral fyè pou nou yon restoran high-end. Epi tou, si pita pou m rive lan, e sandal m gen nan pye m wi. M pa ka rantre nan bagay pa w la. M pa m pap nan lari. Paske aswè la. Salye, salye moun yo non, ou prale fè wout ou. Mèsi, mèsi, mèsi. Marco la, ou konprann, se pa mwen ye. Ou konprann, m byen kontan, anchante pou nou pale de sa n ap fè. Pa di m tout moun al fè wout yo? Tout moun al fè wout yo, nou gen kle. Men e ou ki pral fèmen la? Nou gen kle. Ok. An men ann rantre non. Nico. Yeah, ou mèt koube live la la. Bon, guys, tann non. Doulka fin rantre ba yo, w ap ban m fin pale. M fin antre, wi. M fin antre. Ou fin antre? E sa yo? Wi. Yeah, non, nou bon, nou anfòm. Nou anfòm. Annik ou pa ka kondi paske ou t ap bwè gwo kleren. Bon, defèt menm se. Anben, sa w vle fè? Ou vle al avè mwen? N al nan woul la, epi apre n al lòt bò a, by the time ou fini, w a vin la pase m pwomèt fanmi an. M pa live. Non, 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 non. Shut me down. Ok, shut you down. Yeah, m pa vle moun konn kote m ye. Tann, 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 tann. Yeah. Ok, guys. Thank you very much. So, n ap wè nan woul la pou yon lòt live, ok? Love you. Yeah. Bagay serye, dou. Ah, bon, se yon bèl kesyon, ok? Yeah. Oh, non, bèl bagay. Bèl bagay. Dou pa byen mennen Ayiti a. Non, m ka.